Anpil fwa n ap di nou pòv, nou toujou bezwen yon gouvènman k pou fè pou nou, nou pa kwè nan agrikilti ankò. Isi nan peyi Brezil, yo ankouraje moun plante jaden lakay. Se yon bagay nou te gen nan koutim nou lontan ki te konn ede nou anpil. Nou te konn fè ti jaden nou, nou te konn fè tou plante ti remèd nou, ti te nou, ti fèy pou n fè te, ti te anmè nou, ti te dous nou, ti po zoranj seche nou. Jodi a nou pa fè l ankò. Se vrèman enteresan lè m wè w al nan legliz, prèske chak samdi oubyen chak dimanch, yo ba w, swa yo ba w melon, yo ba w yon pakèt lòt fwi. Epi gade sirèt sa. Sirèt sa se yon sirèt ki bon e pou grip, pou tous, ki fèt avèk jenjanm. Ou konprann? Kiyès ki fè l? Se pa yon gwo konpayi non. Menm moun legliz yo la ki enprime ti papye yo, yo prepare ti sirèt yo. M pral ouvè l pou n wè kòman l ye. Epi ti sa, gad konbe grenn ki ladan l. 2, 4, 6, 8 grenn melon pou plante lakay ou. Pou ede agrikilti a fonksyone, ou konprann? Ban m ouvè pou nou. Ou wè, nou jis pa plante ankò, nou jis pa pwodui ankò. Nou konprann?